nou gen yon santèn de jèn la ki prezan nan aktivite sa. E se yon aktivite lè CTSP fè l chak ane, yo toujou vini avèk de bagay konkrè pou jèn yo. Pa egzanp, maten an nou te genyen temwanyaj plizyè jèn la ki te pran fòmasyon, ki sa ki vin chèf de kizin, sa ki reskonsab, ki gen vin gen estidyo yo. E CTSP ap toujou kontinye akonpanye jèn sendikalis yo, jèn travayè, jèn etidyan ki nan mitan yo. E pou ke nou gade nan flewo k ap desakralize sosyete a, nan flewo k ap dezimanize moun nan peyi a, kòman nou ta kapab sove le rès, le ti rès la, n ap gade dans la mesure du possible kòman pou CTSP kontinye akonpanye yo. Se sa k fè, e nou te prevwa jodi a pou nou te fè yon seremoni de collation des diplômes des jeunes ki pran fòmasyon, men malerezman se pa sa k fèt, men nou ap anonse tou, genyen yon ansanm de fòmasyon ke CTSP ap fè pou yon seri de jèn. E nan menm espri a, CTSP ap kontinye lanse, fè seri de fòmasyon pou de jèn travayè. Kòm aktè de la sosyete sivil, nou dispoze mete sant de fòmasyon pou nou fòme plizyè jèn e trè pwochènman, nou pral genyen apeprè yon santèn ki pral antre nan fòmasyon sou de metye pratik ki kapab itil tèt yo. Youn nan lide n ap fè nou devlope nan seri de fòmasyon nou fè yo, se pèmèt ke jèn yo, si yo pa ka monte yon ti antrepriz pou kont yo, men yo ka, de, twa kapab mete ansanm pou yo monte. Mwen, sa m ta renmen mande, sa m vle fè pase pou jèn yo mwen. Mwen ta renmen ke nou pa jeneralize ka kòmsi e lè yon jèn rete nan geto, kòmsi nou di tout se bandi a. Mwen vle pale sou sa anpil. Gen de fwa nou menm nou rete nan geto se pa fòt nou se la nou genyen pou nou rete. N ap mande leta pou yo pa globalize jèn ki rete nan katye ki gen bandi, nan katye popilè yo, pou yo pa di tout se bandi. Nou bezwen asistans tou, nou menm ki rete nan geto yo, Nou menm ki rete nan geto yo, nou pa vle kòmsi, pa egzanp, si nou rete nan Fontamara, depi nou pran yon Chandmas pou nou, pou yo di konsa, depi yo mande nou kiyès nou, oubyen yo gentan di konsa, e se madan bandi nou ye, nou se bandi. N ap mande pou nou plis asiste nou, pou yo mete de kou pou nou, pou nou toujou aprann, pou lè nou rive yon kote, pou nou gen dwa nan sosyete a tou. Paske rete nan geto se pa yon chwa nou fè, se oblije nou oblije ladan l. Nou ta renmen Leta li menm pou li pran vrèman responsabilite li. Paske nou kapab di nou pa kapab ankò. Jèn yo pran lari a dèfwa, donk pou yo kriye sa k ap pase a, ki pa bon. Men nou wè yo itilize de fòs, ou konprann, ki ta dwe la kòmsi ki pou pèp la. Men poutan yo itilize yo kont pèp la ankò. Donk bagay sa yo nou di ase, ase, ase. Nou pa konnen sa n ka di ankò. Donk pou Leta li menm li pran responsabilite li. Confédération des travailleurs et travailleuses des secteurs publics et privés, donk te envite nou pou n kapab pale avèk jèn yo autour de la journée internationale de la jeunesse. Donk depi 1999, les Nations Unies deklare donk chak 12 out kòm etan la journée internationale de la jeunesse. Nou menm tou an Ayiti, sa dwe entèpele nou antan ke, m ta di, sitwayen, sitwayen angaje, sitwayen ayisyen, pou n wè efektivman èske jèn nou yo ki reprezante yon kapital imen enpòtan pou le développement de ce pays. Dayè, 54 pousan de jèn ayisyen mwens ke 25 an yo egziste nan peyi a. Donk se yon kapital imen enpòtan, se yon dividann demografik, se yon bonis demografik. Donk jèn yo, nou byen kontan ke chak 12, swivan òdonans dè Nasyon Zini, ke tout otorite atravè lemond, notamman lèzotorite ayisyèn, yo gen pou yo selebre dat sa a. Donk se yon dat ki enpòtan, sa dwe Donk anime jèn yo pou yo gade sitiyasyon yo tou. Paske granmoun, timoun jodi, granmoun demen. Donk se yo menm k ap asire relèv la. Donk si relèv la mal asire, sè si ke nou p ap gon peyi. Malerezman, jèn yo, yo santi ke, m ta di revandikasyon yo pa aksepte, yo pa tande yo, e se sa ki fè ke jèn yo tou, anpil ladan yo, yo livre a la debòch, yo livre a la delenkans, yo fè sa yo pa t dwe fè, pou la senp e bòn rezon ke manke akonpayman di pli wo nivo. Donk, nan yon parèy ka konsa, se pa sèlman Leta ki konsène avèk kesyon de jèn. Donk, il y a aussi le secteur privé, ok, les secteurs religieux, les associations de la société civile. Donk, se tout moun sa yo ki ta sipoze fè yon sèl pou yo wè kòman yo kapab ede jèn yo. Dayè, nou sot di talè la, 54 pousan moun ki nan peyi a, yo gen mwens ke 25 an. Donk, se yon kapital imen ki enpòtan pou devlopman de peyi sa. Men malerezman, jèn yo, yo akote. Jèn yo pa vrèman nan grann desizyon ke Leta ap pran. Nou ta swete ke pou ane 2026 la, donk Leta d'une manière générale, pa sèlman Leta, men les organisations de la société civile, les secteurs religieux, donk tout moun sa yo te kapab met tèt yo ansanm, tout sektè sa yo te kapab met tèt yo ansanm pou yo kapab konprann l'importance de la jeunesse.